Bonjou YouTube, si w ap koute nou maten, si w ap koute nou aswè tou, nou di w bonswa. Jodi a ankò, se yon plezi pou mwen, pou m kapab rantre sou ekran telefòn ou. M p ap di lakay ou, rezon k fè m p ap di lakay ou, paske m pa konn di w lakay ou. E pou m rantre sou ekran telefòn ou oubyen sou ekran laptop ou, nou di w byenvini sou chanèl lan, si ou se yon nouvo abòne, si ou se yon moun ki te toujou la tou, nou di w ou kontinye gade nou, envite fanmi w avèk zanmi w pou w kapab kontinye fè chemen an ansanm avèk nou. E nou ap di mèsi tou a tout moun ki abòne yo, nou gen yon kantite moun ke nou pa t menm espere, nou te, jan nou toujou di l, nou t ap jis ap fè videyo yo, nou pa t menm espere si nou ta va gen tout moun sa yo, men gras a Dye, gras a ou menm ki envite yon fanmi w, ki envite yon zanmi w, nou ap avanse ti pa ti pa. Jodi a kisa ke nou pote pou ou? Mwen nan travay, pandan ke nan travay la, mwen di bon m fè ti videyo sa a pou m kapab fè yon ti pale avèk nou. Kisa ke m pote pou nou jodi a? Jodi a mwen pote 2 bagay pou nou. Yonn bagay yo mwen te pale de li deja, min koz de sa ke mwen menm pral pale a, mwen oblije ogmante l pou m kapab mete tou lè 2 ansanm pou nou kapab fè yon ti pale. Nou p ap rete anpil. Premye bagay la, gen anpil moun ki toujou ap poze kesyon, poukisa cheve yo pa ka rete long? Poukisa tout tan, malgre tout pwodui ke yo achte, cheve an li menm, li toujou ap kase, li toujou pa ka rete long? Epi dezyèm kesyon yo toujou ap poze, poukisa cheve yo pa ka rete idrate? Premye kesyon, premye kesyon an, mwen ta renmen reponn li. Mwen pa vle twò egzajere nan sa ke mwen pral di an, men mwen ta swete ke nou prete atansyon pou nou kapab konprann sa ke mwen menm mwen pral di an byen. Nan pwodui ke nou menm nou achte yo, anpil fwa tankou nou menm pèsonèlman ki genyen cheve natirèl, nou toujou tyen aske pou nou kapab revize si pwodui an pa genyen sa yo rele silfat ladan l, si l pa gen silikòn, si l pa gen parabèn, ki kantite alkòl, ki alkòl ki ladan l, tou sa, eksetera. E avèk ki engredyan tou pwodui an fèt. Anpil fwa, gwo endistri yo, yo konn fè pwodui an, yo fè gam nan, yo di yo fè l pou cheve natirèl oubyen yo fè l pou tèl tip de cheve. Nou menm ki bezwen, oubyen dèfwa ki pa gen tan pou nou kapab reyalize yon seri de pwòp bagay lakay nou, nou achte l atestan ke gam sa a li menm li gen egzakteman tout sa ke nou bezwen yo. Wi, moun nan gen rezon pou l kapab di wi gam li an genyen l, paske menm si moun nan ta va mete yon gout tiyatwi nan gam ke l ap prepare an, nan pwodui ke l ap prepare an, li sipoze kapab mansyone l pou l di wi ke li genyen l. E an reyalite, li genyen l vre. Men kisa ki pral vin pase? Kantite ke yo mete an avèk kantite ke y ap fè an, li pa sifi vre. Pou yon moun ki pa genyen yon pwoblèm ki grav, ki pa genyen yon pèt de cheve eksesiv, yon moun ki pa genyen cheve w ki pa ka pouse, yon moun ki pa gen bò tèt ou ki manje aleksè, ou ka sèvi ansanm avèk pwodui sa a, li fè cheve an byen, ou jwenn kantite ou cheve an te bezwen an, li fè cheve an grandi, li fè cheve an idrate, epi idratasyon an li menm li kenbe. Men pou yon moun ki gen yon pwoblèm majè, li vin sòti, li pa fè anyen pou li vre, paske kantite ki genyen an, li pa ase vre pou l kapab fè travay li ta sipoze fè nan cheve an. Se yonn nan rezon ki fè tou m toujou konseye nou, m toujou konseye moun ki bò kote m, moun ki ap fè cheve natirèl, swa nan gwoup WhatsApp mwen oubyen nan gwoup Facebook mwen, e jan m ap fè l lan tou la sou YouTube lan, si nou ka toujou achte pwodui yo paske nou bezwen yo, sa ka rive yon lè konsa tou ou pa gen tan pou fè yon swen, se yo ou itilize. Men toujou mete nan tèt ou pou w kapab prepare pwòp swen lakay ou. Te mèt se yon fwa pa mwa ou prepare yon swen lakay ou, ou fè l. Epi evite tou pou cheve nou kapab twò abitye ansanm avèk yon gam. Paske se menm jan an tou pou kò w, ou k ap manje yon bagay, w ap manje l tout tan, pa egzanp ou pran diri, w ap manje diri tout semèn nan, oubyen tout mwa a ou fè w ap manje diri. Kò a ap vin rive yon moman, li fatige, li mande w lòt bagay ki pou pèmèt pou kò a kapab fonksyone byen. Se menm jan an pou cheve an tou, li bezwen tout tip de bagay, li pa renmen pou l twò abitye ansanm avèk yon sèl bagay. fòk nou varye yo. Pandan m ap di ke pou varye yo an, sa pa vle di ke pou pandan w ap varye l lan, pou w ap al chwazi nenpòt bagay pou mete nan cheve w san ke w pa konnen si bagay sa ap fè tèt ou byen, si l p ap fè cheve w byen. Se pou w byen konnen kisa cheve w bezwen, kisa cheve w renmen, kisa ki fè cheve w byen. Lè w ap chanje gam pou w kapab chanje l pou l pa soti yon pwoblèm pou cheve an, pou se pa yon lòt domaj ke w fè nan cheve an. E pou idratasyon an, pou nou pase nan dezyèm faz la, avan ke m pase nan dezyèm faz la, sonje sa byen ke mwen di nou. Bat pou nou konnen ke pwodui sa yo n ap achte pou nou mete nan cheve nou an, yo pa a 100 pou 100 konplè, pou nou kapab toujou kapab fè de swen lakay nou, prepare lakay nou, ki ap bon pou cheve nou kapab grandi. E dezyèmman tou, bat pou nou konnen egzakteman kisa ki ale avèk cheve nou, kisa cheve nou renmen, pou nou pa kite yon gam oubyen yon bagay ke nou ap fè pou cheve nou, pou nou ap fè l tout tan, tout tan pou se sèlman li menm nou fè, nou pa janm fè okenn lòt bagay, nou pa gen okenn lòt chanjman nou fè nan cheve nou, pou cheve a pa twò abitye ansanm avè l, pou l vin sòti yon moman l ap rive ke li pa fè anyen, malgre okòmansman li te konn travay nan cheve a, men l ap vin rive yon moman li p ap fè anyen pou cheve. Dezyèm bagay nou bezwen nou ap fè yon ti pase sou li, se sa ki genyen rapò avèk idratasyon. Anpil moun di ke cheve yo pa kenbe idratasyon. Se vre cheve w ka pa kenbe idratasyon. Ki koz ki fè cheve a pa kenbe idratasyon? Èske cheve a se yon cheve ki gen ase pwoteyin? Èske cheve a se yon cheve ki byen nouri? Èske tou ou byen idrate cheve a? Paske anpil fwa, gen, èske tou ou bwè ase dlo pou pèmèt pou ni anndan w, ni deyò, ni cheve a, tout jwenn bon bagay? Èske ou manje ase byen pou w kapab kenbe tout sa ke ou menm w ap mete nan cheve a ki se bagay ki deyò? Nou pral fè yon ti pale sou 3 bagay ki vrèman enpòtan ke ou bezwen pou kapab idrate cheve w, e se yo menm ki baz la. Nou p ap pase de lòt bagay ki se sa ki pi enpòtan an, ki se dlo. E dezyèm bagay la, ki se yon imektan, oubyen yon krèm, oubyen yon bè. Epi twazyèm bagay la, ki se lwil. Yon lwil vejetal. E dlo, nou pa ka pase de li. Nou te kapab di ke nou te ka mete dlo sèlman nan cheve nou pou cheve an te idrate. Men malerezman, dlo a li menm, li gen yon moman li kapab rive li sèch nan cheve nou. Sòf si nou te kapab kite dlo a fè tout tan n ap mete dlo, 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 nou pa janm kite cheve a sèch e ki ap parèt yon ti jan vrèman difisil pou nou ka kite cheve a avèk dlo pou yon long tan. Se sa k fè li enpòtan pou kapab mete yon krèm nan cheve an, oubyen yon bè, oubyen yon bagay imektan kòmsi ki kapab kenbe dlo a. Pou l kenbe dlo a, non sèlman l ap kenbe dlo w mete nan cheve w la, epi l ap kenbe dlo ke li rankontre nan lè la. Epi lè dlo nòmal la fin sèch nan cheve w, krèm sa a ou te mete nan cheve w la, li menm li pwal kontinye bay cheve an dlo. Tanzantan, l ap bay cheve an, l ap bay cheve an ti dlo nesesè ke li menm li bezwen. Men se pa yon bagay k ap dire yon long tan, paske tout bagay gen yon fen. Sa depan de kijan cheve w li menm li kenbe dlo, kijan cheve w li menm li kenbe idratasyon an. Sa, gen moun sa ka dire 3 jou, gen moun sa ka dire 2 jou, gen moun tou sa ka dire tout yon semèn. Yo te idrate cheve yo nan lendi, yo rive jiska vandredi, cheve yo toujou rete idrate. Men gen moun tou yo idrate cheve yo jodi a, demen si Dye vle yo sipoze idrate l. Gen moun tou ki idrate cheve yo maten an, aswè yo sipoze idrate l, paske cheve an pa byen idrate. Nan kisa nou ka jwenn imektan yo? Li fasil pou kapab jwenn imektan yo si w vle itilize yon bagay lakay ou, ou pa ta renmen kòmsi tout tan se yon bagay lòt bagay ke w ap itilize. Ou ka jwenn imektan an nan jèl lalwa, jèl gonbo, jèl, pou moun Pòtoprens yo ki pa konn gonbo, jèl kalalou, e ou kapab jwenn li tou nan jèl de lin. E tout sa ou konnen kòmsi ki byen nan gliserin vejetal, nan myèl, tout sa yo se imektan yo ye. Se yon seri de bagay ki lè w mete yo nan cheve a, ki kenbe dlo a, ki absòbe l, epi aprè k ap mete l deyò ti kal pa ti kal, ti kal pa ti kal pou cheve a kapab toujou rete idrate. Aprè sa, lòt twazyèm bagay ankò w ap bezwen, ki vrèman enpòtan ki se lwil la. Lwil la, li kapab nenpòt lwil ou konnen ki fè cheve w byen. Nenpòt lwil ki fè cheve w byen, ou pase l nan cheve a, ou pa bezwen mete yon kantite eksesif. Ou mete yon kantite ki egzak pou cheve a, ki kont pou cheve a, ki sifi pou li, epi ou pase l nan cheve a. Aprè sa, ou mete yon sachè nan tèt ou, se tankou se yon moun ki gen fèb porozite. Ou mete yon sachè, ou mete yon mouchwa, ou kite l fè yon 30, inèdtan, epi aprè ou demare cheve an pou w kapab kenbe, byen kenbe idratasyon an. E se tout sa nou te pote pou ou, nou te pote pou ou jodi an. Kijan pou w kapab kenbe, achte pwodui, konnen kijan de pwodui, kijan pou w kapab kenbe longè cheve w, ki se pa sèlman achte pwodui an pou achte paske w konnen li gen tout kantite engredyan yo epi ou pap fè swen lakay ou, ki pa yon bagay ki bon ditou pou cheve an. Epi dezyèm bagay nou te pote pou ou ki se Kijan ou kapab kenbe yon idratasyon pwofondè nan cheve a pou yon ti tan ki plis ke avan? Se tout sa nou te pote pou ou, nou swete an wè ankò nan yon lòt videyo. Pa bliye envite fanmi w avèk zanmi w pou yo kapab abòne sou chèn nan, like, pataje, epi kite yon kòmantè anba pou nou pou ta va di nou kisa ke w renmen, kisa ke w pa ta renmen, kisa ke w ta vle nou pale de li pou avè w. E ki jan de trètman ou ta vle ke nou fè pou ou? Nou la, nou, se pou nou kapab ba w sèvis, se avè w n ap travay. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!